w cheri? Ou te manke m anpil wi. E mwen tou cheri, depi avan mwen m pa konnen. Ou pa rele m, sa k pase w menm? Telefòn mwen te gen pwoblèm bebe. Ah ok, apre sa kòman w ye nan travay la, w alèz? M alèz, ou konnen, ti bagay anfòm cheri. Di m non, ou manje? Ma chérie, ou konnen, jisteman m mennen w la pou n evite diskisyon, gon seri de diskisyon k ap fèt m pa renmen yo paske nou konnen ke timoun yo se sou nou y ap kopye, se imaj nou y ap swiv. Sa di ke gon seri de bagay k ap fèt, m pa renmen yo ditou. Paske jan relasyon ap mache a, èske w wè l ap mache byen? Wi m mache, se pa ou menm ki manke m ase. Ah, ou menm tou ou te manke m, ou vrèman manke m. Wi cheri, m kontan sa, paske lè len ap panse avèk lòt, se sa pou mwen vrè nan relasyon. Wi, ou konnen m renmen w. Ni mwen tou bebe. Ok. Non, mwen yo pa mache byen, men se koz ou menm yo pa mache byen. Non, pa di mwen cheri, paske ou pa wè depi la semèn pase, gon seri de bagay k ap pase, m pa ka konprann, paske tout sa m di w, se nè pou nève, ou pa ka konprann. Eseye fè m konprann cheri. Men ou menm, ou pa konprann mwen, m pale ansanm avè w, si w di m yon bagay ki pa fè m byen, tou nòmal. E, te m di w cheri, an pasan, ou konnen Kala gen de ti bagay li bezwen cheri. Fò w panse sou sa wi bby. Monchè, ou konnen m ap panse sou sa, ou konnen pandan semèn sa yo tou mwen menm tou di a nan travay la m fè m pa gen moun, ou konnen pou m touche nan travay la epi m ap rezoud tout bagay, afè bagay lekòl timoun nan, tout bagay sa m ap rezoud yo monchè. Ah ok, pa gen pwoblèm, m ta pral pale de sa ansanm avè w, m ta pral fè w sonje ti kòb lekòl lan. Ah cheri, ou konnen m gen tout sa yo nan tèt mwen. Ah ok. M pa bezwen tande w pou vin sou sa avè m. Ok, ou konnen mwen menm m pap janm sispann soutni w. Ni mwen tou bebe. Bon, men m pa wè kisa m di w ke w te ka fache kont jiskaske w anwe, ou pa ka pale bagay sa yo. Ebyen se ou k fè m fè move san. Non, non, non cheri, pa di m fè w move san, m fè w fè move san, pa di sa ditou, m pa renmen. Ou tèlman fè m fè move san, li fè efè sou vwa m, lè m pale m pa ka pale. E efò m ap fè la, m pa menm ka pale menm. Ou pa remake sa? Wi, m remake sa, m ka konprann ou se vre, men ou kapab di m bon, ok, men sa ou di ke m pa kontan ditou, epi mwen menm, pou m pa redi l ankò, jisteman pou timoun yo pa kopye sou nou. Ebyen, pa sou pa t kontan avè m nan? Ma chérie, m te pase nan makèt la pou m t al achte bagay pot pou ou, bon yo pa t ko ouvri, li te twò bonè. Ah ok. Se pa sa ki enpòtan. Pa di m ou pa kapab ansanm avè m cheri. Di m, di m sa k ap pase. Eseye fè m konprann. Fè m konprann sa k ap pase. Kisa w vle pou m di w ankò la? Kisa w vle? Kisa w vle tande nan men m? Ou pa janm wè, ou pa wè menm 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 ditou sa k ap pase konsa menm? Pa wè, mwen m santi m alèz, zanmi an, m alèz. Ou santi w alèz? Yeah. Cheri. Baby. Machin nan m te di w m pral achte a cheri. Nan semèn sa m ta sipoze achte machin nan. M konprann ou cheri. Machin nan li merite pou chanje se vre fò e tou fò ka tande sa m ap di w la tou. Machin nan li enpòtan men pa bliye kay la gen bagay li bezwen gen lekòl timoun nan fòk li peye l pa ka kite timoun nan chita koz machin nan. Machin nan enpòtan se vre cheri. Wi cheri, machin nan enpòtan vre paske lè timoun nan pral lekòl la e sou machin nan pou n mennen l lekòl. E mwen menm lè m pral travay e sou machin nan pou m al travay. Machin nan enpòtan vre. M konprann ou bby men fò pa eseye konprann sa m di w la n ap aranje tout bagay ki nan kay la avan, ap peye lekòl timoun nan, aprè sa m pap gen pwoblèm pou achte machin. Nou nan kay prèske youn len pa pale avèk lòt, ou pa konn si m manje, m pa konn si w manje, m pa konn sa w viv. Èske w wè l bon konsa Gabriel? Ah bon, ou santi w alèz? M santi m alèz, ou santi m alèz kanmenm? Wi, m alèz konsa. Pa fè sa cheri. Dakò cheri. Ou wè kisa n ap fè la? Bon, aprè sa la, m pral fè yon ti mache depi n ap rive sou lari a, m pral nan makèt la avè w, nou pral achte bagay pou m pot pou timoun nan, tout bagay sa yo. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. N ap tou ale? N ap prale. Dakò. Ban m di w, sa k fè ou ka toujou di w pa ka konprann mwen? Fò w ka konprann mwen vre, paske lè gen yon kòb nan kay la, ou pran l, ou pa konn sa w regle ansanm avè l, ou pa di l ebyen cheri men sa m regle ansanm avèk kòb sa pou timoun yo wi, men sa m ta renmen pou timoun yo demen, si ou pa di sa ditou. Men mwen menm m bezwen kòb pou m fè kò m frè tou. Ou bezwen kòb. Èske w janm panse a tèt mwen? Wi, se vre sa w di a, se vre. Men, pa bliye ke gen timoun. Nou ta renmen yo pou yo bwè bay, pou yo demen si Dye vle. Il est vrai ke nou gen pou timoun, men fò panse a tèt mwen tou. Fò panse a timoun yo, men mwen menm tou, fò panse avèk kò m fre, kò m mete m alèz pou ou. Men se sèl sa menm menm ou wè se fre, fre, fre. Fre, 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 men ou pa bliye timoun yo menm. Kisa w ap kite pou yo demen si Dye vle? Gade, yon kòb kay ki la, ou pran l, m pa konn sa w regle ansanm avè l. Oh! Sa Di m la. Kòman sa? Pou kòb kay ki la m depanse l, ou pa konn sa m fè avè l. Kòb la depanse, cheri. Kòman li depanse a, cheri? Kisa w fè ansanm avè l? Se regle kèlke choz. Ya, m ale, m fè shopping, achte cheve, achte bijou, fè kò m fre. Ah, se sa w panse? Lè ke gon kòb ki la pou n ta peye kay, pou n ta regle lòt bagay, se pran l achte shop, al nan shop, al fè shopping, achte cheve, achte zong, achte fè bèl, fè kò bèl, e pa vre? E manmi m te bezwen kòb tou. Manmi m rele m nan telefòn, li di m li pa twò byen, li bezwen yon ti kòb. Just m fè yon ti kòb pou li. Ok, nan ka sa m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Pou manmi w pa gen pwoblèm. Men afè vire tounen shopping, shopping la, èske li pa bèl konsa non cheri? Men ou pale twòp, ou pale twòp, poukisa? Pa di pale twòp cheri. M pa vo plis ke kòb la? Wè cheri, gade yon love ki sot pase la. Yon bèl love. E love sa nou ka imite, lanmou sa nou ka imite cheri. Byen sur cheri, men n ap tou pran egzanp sou ou. N ap tou pran egzanp sa cheri, pou nou ini nou, sa p ap fèt ankò. Dakò cheri? Ah, one love baby. One love.